Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Nan videyo sa m vin pale nou de jwè sa, lè l te piti l te deklare li dorijin ayisyèn e aktyèlman la, l ap evolye nan D2 peyi Pòtigal. Moun k ap swiv nou anpil gentan wè de kiyès n ap pale, paske nou te deja fè yon videyo sou li, sa gen 1 an de sla. Donk si w poko abone avèk chanèl nou an, pa ezite fè sa kounya, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Sa vrèman enpòtan, si w pa vle rate anyen sou jwè ayisyen yo ak sa ki dorijin yo. Pa ezite al swiv nou sou Instagram tou, sa vrèman enpòtan pou nou. Jan m t ap di nou an, jwè m pral pale nou an dorijin ayisyèn, e depi l piti l ap repete sa ke l dorijin ayisyèn, paske paran l elve l konsa pou l fyè de rasin li epi pou l pa janm kite l tonbe. Nòmalman li s on jwè Sporting Club Braga k ap evolye nan D1 peyi Pòtigal la, li an prè aktyèlman la nan Paços Ferreira nan D2 peyi Pòtigal la, li se yon milye de teren ki gen 21 an, valè marchand li a 450 000 ewo, sezon sa li jwe 36 match, tout konpetisyon konfondi, make 2 gòl e delivre 2 pas desizif. Jan m ap di w la, jwè sa gen anpil avni, li dorijin ayisyèn, e sezon k ap vini an li pral evolye nan Braga, nan D1 peyi Pòtigal la, donk petèt yon plis pou seleksyon nasyonal la si yo vle fè yon ekip vre e kalifye pou koup di mond 2026 k ap vini la. Si w s on abitye chèn YouTube la, n ap gentan wè ke n t ap pale de Gorby Jean Baptiste. Ti jèn sa chaje talan, m panse yon duo li menm ansanm avèk Danley Jean Jacques se tout sa seleksyon an bezwen nan mitan teren an. Imajine Bellegarde antanke milye ofansif, seleksyon nasyonal la t ap tou ekipe pou bay rejyon Konkakaf la pwoblèm. M panse FHF la gentan sou dosye sa, petèt se pwoblèm administratif ki fè nou poko wè l nan seleksyon nasyonal la pou l ede nou nan eliminatwa koup di mond yo k ap vini la. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de jwè sa, èske l ap yon plis vre pou seleksyon nasyonal la? Nou kouvri chanpyona nasyonal de premyè divizyon an, nou antre estatistik jwè k ap jwe ann Ayiti yo, donk si w bezwen konn plis detay sou kòman sa ye ann Ayiti, pa ezite al swiv nou sou Instagram, non an se Haiti Football Stats, li tou kole, pa ezite fè menm bagay la sou TikTok ak Facebook tou. Si nou te renmen videyo a, ba l yon like, pataje, kòmante, abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou w pa rate pwochen videyo nou yo, fè m konnen avi nou yo nan kòmantè yo, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bonjour, je m'appelle Gorby Jean-Baptiste, j'ai 9 ans et je suis en CM1. Je suis d'origine haïtienne. Mes meilleurs joueurs sont Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar et Ronaldinho. Ma meilleure équipe est le Barça. En ce moment, je joue à Noisy-le-Sec, en Broussa A. J'ai fait cette vidéo pour montrer aux recruteurs du monde entier ce dont je suis capable. C'est parti!